Fanm je klere, Ayiti leve pye w se youn nan premye piblikasyon Éditions de Créole yo, li pibliye an 2017. Se yon koleksyon pwezi, yon pati an kreyòl epi li gen yon pati ki an anglè. Nan entwodiksyon an, mwen eksplike pouki mwen te chwazi fè li konsa. Se yon koleksyon powèm ki eksplore sitiyasyon fanm nan kominote nou, nan peyi nou, nan mond entènasyonal la tou, epi ki chèche konpare sitiyasyon sila avèk sitiyasyon nou menm pèp ayisyen nan kominote entènasyonal la. Kòman yo trete nou nan menm fason kòm peyi ke yo trete anpil fanm nan sosyete nou. Kidonk, se yon ti analiz nou fè sou jan de tretman sa yo, ni pou fanm, ni pou ti peyi tankou Ayiti. Youn nan powèm ki kòmanse liv lan, ki eksplike tit lan tou, li gen tit Fanm je klere. Nan ti videyo sa, m ap pataje powèm sa avèk nou tou. Nou gen bèl imaj tou ke nou te pran ann Ayiti pandan ane 2013, lè nou te fè yon vwayaj ann Ayiti. Fanmi nou, zanmi nou, diferan espas ke nou te gen chans wè nan peyi an. Kidonk yo tout se non sèlman tèks pwezi yo, men tou anpil bèl imaj fotograf de peyi an ke nou pataje nan Fanm Je Klere, Ayiti Leve Pye w.